Wè kounya mesye, depi wè m pa gwòg menn, m pa alèz mesye. Depi wè m pa gwòg menn, m fin gate menn. Depi wè kleren an pa nan tèt mwen la, m gate baz. Ou gate? Ah, m gate menn. Kounya la toutan ou sou moto epi tou w ap. Ah, monchè. Bon, ban m esplike w yon bagay ki rive avan yè menn. Ou wè malgre m renmen bwè, m renmen bwè kleren se vre menn. Men kòm m pati sou moto a menn. Nou 5 lan nou pati sou moto mesye. Nou 5 lan nou pati sou moto. Nèg la ap kondi moto a mesye. Bagay sa e videyo, e videyo pou te gon moun ki ta fè mesye. Wi, sa k pase menm? Misye ap kondi moto a, gon kote yon machin ap vin anfas nou mesye. Epi tou misye, gon machin ki devan nou an, n al double l. Mesye, pandan machin ki anfas nou an pral rive sou nou, misye fè yon kout volan. Sou moto a l fè kout volan an? Oh, bon m di w menn. Nèg dèyè nèt la, li vole. Foup! E pa aksidan ki te fèt nou tou lè 5 te mouri a? Non, e pa li menm. Mesye, nèg ki dèyè nèt la, li vole la sot tonbe nan yon kamyonèt. Misye mouri menn. Mwen m pa, mwen m pèdi konesans, m sot tonbe m pèdi konesans. E nèg ki sot tonbe anndan kamyonèt la ki mouri a, e li menm ki vin esplike m bagay la, e li menm. Nèg ki mouri a ki esplike w bagay la? Li menm ki esplike m bagay la, mesye. Avan yè mwen menm a misye, wè misye tou ap pran pòz pa bwè, avan yè mwen menm a misye, m fè misye bwè. M fè misye bwè monchè. M annik vin la on wiski baz. Eh misye kage sa. Misye kage bagay la epi m t ap kondi menn. 3 nèg dèyè m nan. Nou tou lè 5 lan mouri baz. Bon kòman fè misye la toujou li menm? Ah nou sove menn. Pase. Ah non, poze wi. E nèg sa, e nèg sa ki toujou ap pran pòz li li pi tafyatè a. Direktè tafya. Bwè monchè, ou pa ka. Men gwosè vant li a dòmi. Ou pa ka bwè, ou pa ka bwè baz. Ok, banm eksplike nou bagay mesye. Talè, banm eksplike nou bagay. Yo vann kleren lakay ou a, e sa l pral di la? Kite, kite misye pale, mesye kite misye pale, sa k pase? Yo, avè baz, m ap koze yon ti fanm. M prepare pou m al sou manzè. Yo, m bwè alkòl, m bwè alkòl, m bwè alkòl, m bwè alkòl, m bwè alkòl. Yo, ou konnen m gwòg, m ap koze a manzè. W ap bay pawòl tafya? Yeah, m ap bay jan w di an, pawòl tafya. E manzè ale, kou manzè pral reponn mwen mesye, pou l di m, mastè nou renmen wi. Manzè ale pou l kole bouch. Bouch li a bouch mwen. Oh oh. Lè m reveye mesye, m wè s on vaz bibit nan men m. Baba!